Alo fanatik, ankò jodi a mwen vini pataje yon bèl resèt avèk nou. Premyèman, m ap di nou byenveni ankò sou chèn sa. Epi byenveni pou moun ke se la premyè fwa ke yo vini sou chèn sa. Chèn sa se Macbis Kitchen. Se yon chèn ki la pou ki pwomote manje kreyòl, manje peyi lan Karayib la. Ki fè ke pou nou ka avanse nan mond lan, pou tout moun ka konnen kilti nou. Epi pou nou ka fyè, deja nou deja fyè, men n ap ankò pli fyè de kilti nou, pou tout moun konn kilti nou, e paske nou gon bèl kilti ke nou ka pataje. Bon, lè nou wè engredyan sa yo, obèjin, anplis gen yon joumou, epi, kijan nou wè l, m pa bezwen di nou tout engredyan yo, men zye nou ba nou kisa ki devan nou la. Pwobableman nou pral di, oh, gen son soup joumou, gen piman, gen tout bagay sa yo, obèjin, soup joumou. Non, se pa soup joumou. Lè m ap fè soup joumou an, m ap montre nou soup joumou an, se ap bon bagay nèt. Men la, pou le moman, se pa soup joumou m ap fè. Ki fè ke mwen m pral fè on poulè, on poul, m pral fè poul. Men, mwen lage videyo poul, epi se toujou lan chodyè mwen fè poul yo. Sèt fwa si, poul la m pral fè l lan fou. Sa se engredyan sa yo, se engredyan ke mwen pral mete lan fou a avèk poul la. Lè m di nou poul, se pa poul antye. Se kwis de poulet. Ok, se kwis poul mwen byen marine, ki byen tranpe avèk, kòm mwen toujou nou di nou sa, mwen m itilize epis kreyòl. Se mwen ki fè epis, ki fè epis la. Ki fè ke li trè gou, ok? Se kwis de poulet, m pral fè l an fou avèk engredyan legim sa yo. L ap trè bon. M ap mande nou pou nou rete branche jiska la fen videyo a. Nou p ap regrèt. Paske Macbis Kitchen li la pou l ba nou bon zenzen. Bon pou l, Macbis Kitchen la pou l ba nou bèl resèt ki apetisan, resèt ki gen gou. Depi nou swiv resèt la, nou ap wè resèt la bon, li gen gou. Ki fè ke nou pral kòmanse. Gen de etap m p ap montre nou paske nou konn kòman nou yo kale joumou, kòman nou kale pòmdetè, kòman nou koupe legim. Ki fè ke etap sa yo m pa bezwen montre nou li. Ki fè ke m ap montre nou sa k pi enpòtan an. Epi, avèk manje a, nan fen an, nan prezantasyon an. Pa kont, lè m koupe joumou an, m ap montre nou anndan joumou an. Ki fè ke rete branche avèk Macbis Kitchen. À tout à l'heure. Mwen prèske fin prepare engredyan yo. Sa se piman, piman pwavwon yo. Sa se pwaro. Epi la nou gen zonyon yo m koupe. Epi la se karòt, patat sikre, epi pòmdetè. Epi la se obèjin yo. M pa kale yo, m jis koupe yo konsa. M jis koupe obèjin nan konsa pou mwen mete li avèk lòt engredyan yo. Epi n ap tounen ankò. Ou wè? On bèl joumou. Li sèk. On bèl joumou. Ki fè m ap pran pati ladan li pou m ap itilize pou resèt la. Pou resèt sa, ou gen dwa itilize joumou an, ou mete l a tout po, selon chwa ou. Wè konsa ou retire grenn yo, Epi apre ou gen dwa mete l nan resèt la konsa avèk tout po, epi lè w ap manje l, ou jis retire po a. Ou sinon, pou pli fasil, ou kale l, ou mete l avèk resèt la. Mwen menm, m ap kale li, m p ap fè l a tout po a. Nou wè, sa se joumou an, e m vin kale li. Se konsa, m sote etap la, m pa montre nou kòman m retire po a. Nou tout konn kòman nou kale joumou, nou retire po joumou. Ki fè m montre nou etap final la. Yon bèl joumou li ye. Li sèk, depi yo di w joumou sèk, joumou an sèk paske se yon bon joumou li ye. E pwobableman joumou sa, ou wè jan li ye, li jòn, li vrèman yon bèl, li gen yon bèl koulè, epi li vrèman bèl. Yon joumou konsa, sa ta siprann mwen ke li pa gen yon ti gou sikre. Li gen dwa pa sikre anpil, men li gen dwa gen yon ti gou sikre anba anba. E se pa la premyè fwa m ap itilize joumou sa. Fanatik, m gentan vin prepare legim yo. M koupe, m kale yo, m koupe yo. Kijan nou wè. Epi la, m pral melanje tout ansanm. Bon, sa se pwav yo. M te koupe a pa mwen, mwen mete li. Sa se pwawo a. Zonyon. Ok. Epi, m ap mete pèsi ache. Sa se du thym. M gen dwa jis rache l un petit peu. L ap bay manje a bon gou epi l ap ba l bon odè. L ap fè l santi bon. Manje a ap gen bon sant. Selon moun nan tou, selon chwa moun nan, ou gen dwa mete womaren tou. Ou gen dwa mete fèy womaren ladan l tou. M ap mete un peu de poivre. Kantite ale selon chwa nou. Un peu de sel. Sa m pa negosye sa. Paske sa se epis mezon an. L ap pou l bay legim yo bon ti gou. M pa mete anpil paske poulè a gen epis deja ladan. Epi m ap mete un peu d'huile. Pa anpil, paske poulè a pral bay grès li. Ki fè ke mwen mete, si nou vle, nou ka mete plis, selon kantite legim nou genyen. Kounye a m ap melanje tout sa yo ansanm. Byen melanje tout, ok? Epi nou pral pase nan lòt etap la. Pasan, m ap mande nouvo moun ki vin sou chèn nan, abone a chèn nan de fason pou nou ka toujou jwenn bèl resèt sa yo, pou nou ka pwomote kilti nou, pou nou ka bay kilti nou jarèt, paske nou gen yon bèl kilti. E m ap mande nou, a fanatik yo, a moun ki abone deja avèk nou, nouvo moun ki vini yo, pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Kijan n ap enjoy gade videyo a la, pou lòt moun yo ka enjoy, pran plezi nan gade videyo a, pou nou wè kòman nou gon bèl kilti, kòman manje nou gou, manje nou bon. Rete branche jiska lafen videyo a. Sa se plato pann nan. M pral fè manje a. Nou gen dwa chwazi pann ki nan gou nou, ki fè nou plezi. Ki fè mwen, m ap depoze legim yo nan plato a. Ok, fanatik, mwen gentan vin mete legim yo nan plato a. Kounye a m pral mete poulè a. Mwen mete on griy pa desi legim nan. M ap depoze poulè yo, kwis poulè yo sou griy la. Nou te gen dwa depoze poulè a dirèkteman sou legim nan. Ok, se selon chwa nou. Epi kounye a dlo poulè a. Dlo poulè a li menm, l ap tonbe, li pral sou legim lan, sou legim yo. Ki fè li pral bay legim yo ankò pi bon gou. Legim yo ap gen pi bon gou toujou. Ok. Mwen sòs poulè a. Ok. M ap itilize l. M ap mete yon pati sou li, li pral sou legim nan. Rès la, m ap kenbe li, epi de fason, lè l mi kwi poulè a, m ap depoze rès sòs marinad la sou li. Selon gou. Mwen menm, m ap mete yon ti paprika. Nou menm, si nou pa vle, nou gen dwa pa mete paprika. Men pa mete anpil, paske poulè a li marine, li gen sèl deja. Men se jis pou di, pou l ka ba l un peu de couleur. Men pou finalize kwison poulè a, nou pral wè etap, rete branche pou nou k wè etap la, ok? Paske m pa vle di nou sa toutswit. Paske m vle pou nou rete branche pou nou wè etap la nou menm pèsonèlman pou nou wè tout sa m ap fè. M ap mete un peu de tomate la. Ok. Tomat ki tout avèk sòs li. M ap mete pa desi. L ap pote un petit peu d'acidité. Epi an menm tan, l ap pote koulè tou. Gon ti piman tou piti, tou piti, tankou m di nou, m pa mete anpil piman nan manje. Se selon chwa moun nan, gou moun nan. La mwen mete, m te mete un petit peu, un ti bagay tou piti. Pa anpil, nan epis ki tranpe poulè a. Kounye a nou prè, m pral kouvri li avèk papye aliminyòm, epi m ap antre l nan fou a. Ok? Epi pa la swit, m ap ba nou tout, e pa la swit, m ap montre nou resèt la, jis, bon, etap k ap vini yo. N ap wè etap k ap vini yo, ok? E fanatik m ap di nou, si pa egzanp nou gen yon pàn ki gen griy la deja entegre ladan l, epi ki gen kouvèk, ki gen kouvèti, ki fè ke ki jan m prepare vyann e manje a la, mwen mete legim nan anba, m mete poulè a pa desi. Nou fè menm jan an, epi nou pa bezwen papye aliminyòm. Ki fè ke mwen menm, mwen fè l konsa. Ki fè ke pou moun ki pa genyen pàn, ki jan m esplike nou an, nou ka fè l konsa tou. San pwoblèm, e manje a ap osi bon. La, prezantman, m pral mete l a 350 degre Fahrenheit. Epi pou 1 è de tan, m ap verifye li. Epi apre, ansanm, n ap verifye kwison an. Fanatik, mwen sòti poulè a pou m montre nou nan ki pwen li ye. Li poko kwit non. Pou m montre nou nan ki pwen poulè a ye. M sòti li pou m ka montre nou l paske m pa vle travay do bese pou m panche pou m montre nou poulè a pandan l anndan fou a. Ki fè ke fò nou ka konfòtab lè nou ap kwizine. La m te di nou, m gen pou mwen mete rès marinad la sou li. Kounye a se sa m ap fè. M ap mete rès marinad la sou poulè a epi m pral remete l ankò. M pral remete l ankò nan fou an pou l ka kontinye kwit. Rete branche pou nou wè tout etap yo, ok? M ap kouvri l ankò, epi m ap remete l ankò pou l ka kwit. Se bon bagay nèt. Yon poulè k ap gou anpil, anpil, anpil. Rete branche pou nou wè rezilta. Nou p ap regrèt. A toutalè. Fanatik, m pral montre nou manje a. Nan ki pwen nou rive. A pwen la, m ap dekrete l dekouvri. Epi m pral mete li anndan fou a pou desi a ka pi byen dore. Ok? An menm tan, m ap montre nou legim yo. An pasan, m ap jis di nou, pandan n ap fè manje sa, nou kite, pandan poulè a nan fou, gen anpil lòt ti bagay, sijesyon m ka ba nou, nou ka fè an atandan. Nou wè legim yo. M ap fè un peu de bruit, eskize. Yo prèske kwit legim yo. Yo prèske kwit. Yo byen bèl. Yo prèske kwit. Sa depan kwison nou vle a. Wè. Sa depan kwison nou vle a. N ale selon kwison nou vle a. Epi opir ale, ou gen dwa jis retire lè poulè a, eskize, lè poulè a lan kwison, lan pwen nou vle l la, nou gen dwa retire li, mete l de kote, epi nou kite jis legim nan nan fou a. Nou kite l kwit selon kwison nou vle l la. Fanatik, poulè a kwit. Nou wè li? M pral retire l nan fou a. Fanatik, men manje a. Manje a, mwen fini li. Men prezantasyon manje a. Avèk le poulè, avèk legim nan. Legim yo. Poulè a byen kwit. Si nou gen yon tèmomèt, nou gen dwa verifye kwison poulè a avèk yon tèmomèt. Ok, se selon gou nou. E kwison poulè a depann de fou nou genyen an. Mwen m kwit li a 350 degre Fahrenheit. Fò l a 350. Fò fou a endike 350. Ki fè poulè a byen dore. Men manje a. Sa se poulè o fou kreyòl avèk epis kreyòl, epis ayisyen. Ki fè ke mwen mande nou pataje videyo a, renmen videyo a, kòmante videyo a, kòmante sou chanèl la, kòmante sou manje a. M pa gen pwoblèm avèk sa ditou, ditou, ditou. M ap kite nou, n ap wè nan pwochèn videyo. Portez-vous bien.